Bondye beni tout fanatik mwen yo maten an. Nou santi n kontan maten an pou nou pataje, sa vle di, un peu de la parole Bondye ansanm avèk tout fanatik nou yo. Poukisa ke nou prè pou nou pataje kèk lapawòl ansanm avèk tout fanatik nou yo? Nou pral pale de soufrans maten an. Poukisa nou pale de soufrans maten an? Sa depan de lè ke ou pral gade videyo a, li pral aji nan ou menm maten an. Pou tout kretyen, kretyèn ki pè soufrans yo. Pou tout moun ki pè maladi yo. Pou tout moun ki pè tribilasyon yo. Pou tout moun ki pa vle wè lòske yo nan soufrans, men yon sèl bagay ke nou kapab di ou, pito soufri pou lapawòl Bondye, epi demen ou pral eritye wayòm syèl la. Pa bliye ke lè nou gade nan Mak chapit 14, vèsè 32, kisa l di? Lòske Jezi Kris nan mòn Jetsemane. Jezi Kris ap lapriyè nan mòn Jetsemane a. Kisa l te di ansanm avèk Bondye? Jezi Kris prale nan vèsè 32 a pou l di, Apre sa, yo rive yon kote yo rele Jetsemane, Jezi di disip li yo, men sa l te di disip li yo. Li di, Chita la. Mwen pral lapriyè pi devan. Sa se avèk disip yo ke Jezi Kris t ap pale. Jezi Kris te gen yon lapriyè espesyalman ke l ta pral fè avèk Bondye. E ou menm maten an, ou bezwen fè yon lapriyè espesyalman avèk Bondye tou. Bondye kapab fè de bagay nan lavi w ke ou pa t janm panse. Lòske ou lapriyè nan pye l. Lè l te di disip yo chita la, men sa ke l te di ansanm avèk Bondye. Nou pral koute sa l te di ansanm avèk Bondye, daprè lekti ke nou pral fè pou ou a. Nan vèsè 33, men sa ke li di. Li di li pran Pyè, Jak, Jan avè li, la menm. Li santi yon frison nan rèl do l ak yon sèl sere kè sere ki pran li. Sa se Jezikri ki te santi soufrans yo, kè sere. Li santi lafyèv nan tout zo l. Men ki sa l te di ansanm avèk disip yo, li t ap pale ansanm avèk disip yo. Pran san nou pou nou ka koute sa ke nou pral di w la, lè Jezi Kris t ap pale avèk disip yo. Alelouya. Men sa l di ansanm avèk disip yo, li di yo, Amèn, amèn. Li di, Mwen santi se mouri mwen vle mouri. Rete la, pa kite dòmi pran nou. Se sa ke Jezi Kris t ap di ansanm avèk disip li yo. Li santi soufrans yo. Li santi doulè yo. Li santi kò kraze. Lanmò parèt avivwa devan Jezi Kris, devan disip li yo, pou l te di yo rete la. Lapriyè pa kite dòmi pran nou. Li esplike yo kòman l santi l. E ou menm maten an lè w ap gade videyo sa, lè w ap tande lavwa de Letènèl ki ap pale ansanm avèk ou atravè de Mak nan liv Mak la. Men kisa l di nan vèsè 35 lan. Lè l fin di disip yo pa kite dòmi pran nou, l santi se mouri l ap mouri. Lafyèv nan tout zo l. Li di nan vèsè 35 lan, l ale yon ti kras pi lwen. Li lage kò l fas atè, li lapriyè, li mande, si se posib, pou l pa ta bezwen soufri tout soufri sa a. Sa se nan pye Bondye li t ap lapriyè. Gen de pafwa nou konn ap mande Bondye poukisa se nou menm li kite ap soufri konsa. Gen de pafwa nou konn ap mande Bondye pouki se nou menm ki nan soufrans sa yo. Men gen de pafwa tou Bondye kite nou soufri pou soufrans nou yo kapab tounen jwa pou nou demen. Pou soufrans nou yo kapab tounen dan griyen pou nou demen. Pou soufrans nou yo kapab tounen yon sòt de viktwa pou nou demen. E gen de pafwa nou soufri, se menm jan Jezi Kris t ap soufri pou nou an. Se pou l kapab libere, pou l te kapab libere nou. Se menm jan pou nou menm tou, gen de pafwa nou nan soufrans pou nou libere lòt yo ki nan soufrans yo. Pa bliye ke Bondye t ap soufri, l pa t soufri pou tèt pa l, men l te soufri, l te sibi soufrans yo, se pou mwen, se pou ou. Amèn, alelouya. Tout glwa pou ou, Senyè. Men sa li t ap di nan lapriyè nan vèsè 36, li t ap di, O Papa, o Papa mwen, nanpwen anyen ou pa kapab fè, tanpri souple. Wete gode soufrans sa a devan je mwen. Men, fè sa ou menm ou vle a, pa fè sa mwen menm mwen ta vle a. Kisa? Jezi Kris ta vle sove nou. Li ta vle libere nou. Men l santi soufrans yo. Li santi doulè yo. Li santi friksyon yo. E se sa k fè li mande Papa l, Si se volonte w, efase gode soufrans sa devan zye mwen. Men se pa sa m di a k ta pou fèt, men se sa w vle a. Men pou nou menm, konbyen fwa nou ofanse Bondye? Konbyen fwa nou pale mal avèk Bondye? Konbyen fwa nou mande Bondye yon bagay, men nou pa fè menm jan ansanm avèk Jezi Kris te fè a, nou pa di Bondye se si l nan volonte w. Se si w vle Bondye, se si sa nan lide w. Gen de pafwa nou lapriyè, nou mande Bondye poukisa ke se nou menm richès nou yo pa gentan vini. Sa nou mande a pa gentan vini. Men Bondye di, rete la sispann goumen. Konnen se mwen menm ki kapab konbat pou nou. Men gen de pafwa, nou pale mal avèk Bondye. Nou lapriyè mal, nou mande Bondye mal. Men Bondye toujou rete pou l di nou, rete la, sispann goumen, pa goumen, konnen se mwen menm ki kapab delivre nou. Malgre Jezi Kris parèt devan Bondye l ap lapriyè, men Bondye te gentan konnen soufrans yo fòk Jezi Kris sibi yo, fòk li pote yo. E se sa k fè li prale yon ti kras pi lwen. Nan vèsè 37 la, li tounen bò kote disip li yo, li jwenn yo toule twa ap dòmi. Li di Pyè konsa, Simon, w ap dòmi, ou pa t kapab rete je klè menm yon ti moman? Jezi Kris wè disip li ap dòmi, li rele Simon. E pa bliye Simon sa a, se li menm ke Bondye te di, m ap bati legliz mwen an sou non w. Van p ap ka kraze l, tanpèt p ap ka kraze l, loray p ap ka kraze l, siklòn p ap ka kraze l. Li rele Pyè pou l pale avèk Pyè lòske l wè Pyè ap dòmi. Paske Pyè gen yon chay sou do l, sou tout kò l, sou tèt li pou l pote. Li di, pa dòmi, tande, lapriyè fò pou nou pa tonbe nan tantasyon. Li di, lespri nou byen dispoze, men kò nou ki fèb. Jounen jodi a, kò nou kapab fèb, men lespri nou byen, dwe byen dispoze pou nou swiv Mèt la, pou nou obeyi ansanm avèk Jezi Kris. Li kite disip yo ankò, l al fè menm lapriyè a lè l te fè lè l te santi l nan soufrans pou l te di Bondye, si se volonte w, gade, efase gode soufrans sa a devan zye mwen. Apre sa, li retounen, li lapriyè. Li jwenn disip yo ap dòmi ankò, paske yo pa t jwenn, paske yo pa t kapab kenbe je yo louvri. Gen kèk bagay ki t ap pase, yo pa t kapab wè. Men Jezi Kris te santi soufrans yo, li santi doulè yo. Se menm jan li te santi doulè yo, nan Jan 16 vèsè 33, li di, Mwen pale konsa avèk nou. Sa se avèk disip yo l t ap pale. Li di nou gen pou nou soufri anpil. Li di nou gen pou nou sibi anpil soufrans. Men pran kouraj, lemonn deja pèdi devan mwen. Pa bliye ke nou menm ki kretyen, ki kretyèn, nou gen pou nou soufri. Nou gen pou nou soufri soufrans sa yo ke Jezi Kris t ap soufri a. Men l di nou, pran kouraj, lemonn deja pèdi devan mwen. Lè nou li nan vèsè 42 a, li di, Leve non, ann ale, men moun k ap trayi m lan ap vini. Lè sa l reveye disip yo. Konbyen fwa gen moun ki kapab trayi w, men Bondye toujou kanpe pou l ba w fòs menm jan avèk Jezi Kris. Konbyen fwa gen moun ki ap fè plan avèk èdmi an pou yo detwi lavi w, men Bondye fè w restore devan èdmi an, li ba w viktwa devan èdmi an. Konbyen fwa gen moun ki di w pap janm anyen, men Bondye leve w an dinyite devan tout èdmi ki di w pap janm anyen an? Konbyen fwa pèsekisyon vini sou wout ou, men lè w leve zye w anlè ou gade syèl la, syèl la louvri, benediksyon tonbe sou ou, ou wè w ap rejwi. Gen de pafwa soufrans yo konn vini, se pou sa kapab vin devni yon souri sou lèv ou demen. E se poutèt sa n ap di w, s on sèl bagay ou bezwen fè, se obeyi avèk Bondye, viv pou la parole de Dieu. Menm jan Bondye t ap pale avèk sèvitè l Jozye pou l te di l, di pèp mwen an, mete yo nan kondisyon, mwen pral chanje lavi yo. Ou pa bezwen dekouraje frè m, ou pa bezwen dekouraje sè m, ou pa bezwen rete an tristès. Men soufrans yo p ap dire lontan. Menm jan k answit Chant d'Espérance Kreyòl di, Nou pa bezwen pè, Sovè a toupre nou. E pou l sove nou, li prèt pou l parèt. Li di men n a priye anpil. Li di gen otè a rive yon kote pou l di, soufrans yo gen pou yo disparèt. Li di menm si chemen mwen nwa, men Jezi va pran swen mwen. Li p ap kite m pou kont mwen. Paske syèl avèk latè a, se nan men Senyè a yo ye, se li menm ki domine sou yo. Se li menm k ap fè nou rejwi sou yo. Tout sa ki sou tè a, ki sou syèl la, se pou li. Li ban nou yon ti tan pou nou viv sou tè a, pou nou viv, pou nou jwi tout sa k sou tè a. Men gen yon lè ki ap rive, se nan syèl la nou pral jwi tout sa ki nan syèl la avèk Bondye, selon Jan 14. Jezi Kris ap retounen vin chèche nou pou n al resevwa yon kouwòn de vi de lò. Non sèlman se pa kouwòn nan, men nou pral byen viv, nou pral alèz, nou pral an jwa. P ap gen tristès, p ap gen doulè, p ap gen soufrans. Maten an, nou pral lapriyè. Nou pral mande Bondye pou l voye le Sentespri de Dye sou nou maten an. E pou chak moun ki pral gade videyo sa kapab beni. Pou tout tristès yo a tounen an jwa. Pou tout soupi yo t ap fè ki te mal yo, ki pa t pou byen yo tounen an byen. Pou yo viv yon vi san tristès. Bondye Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou maten an. Nou remèsye w maten an chè Senyè, pou sa w fè pou nou, pou sa w ye, pou sa w pral kontinye ye. Se toutan ke nou leve zye nou anlè n ap gade w benediksyon ap tonbe sou nou chè Senyè. Nou leve chè Senyè, frè nou yo, sè nou yo nan prezans ou. Ki an tristès, ki an doulè, ki an lafliksyon, ki gen kenn divès kalite pwoblèm ki ap ravaje yo. Tribilasyon, soufrans yo konn parèt devan yo. Nou leve yo nan prezans ou. Ke tout sa ke ki nan volonte ou, se pa sa ki nan volonte nou ke nou di ou pral fè nan lavi yo. Ke ou va fè tout pou yo, chè Senyè. Menm jan ansanm avèk Jozèf, chè Senyè, ke fanmi te imilye l, lage l nan sitèn, chè Senyè. Men ou te gen yon plan pou li, pou te voye l ann Ejip pou l t al premye minis, chè Senyè. Menm jan, chè Senyè, ansanm avèk Ana ki pa t ka fè pitit. Men, chè Senyè, ou te ba li pitit, chè Senyè. Menm jan, chè Senyè, avèk Jòb ki te nan soufrans de maladi l, chè Senyè, Satan Ledyab te panse ke li ta pral genyen batay la. Men nan panse w, nan volonte w, ou te gintan konnen ke Jòb te sen, l t ap swiv ou byen, chè Senyè. Ou te ba l viktwa, chè Senyè. Malgre l te soufri anpil, men l te pot viktwa. Se menm jan, chè Senyè, pou pitit ou yo maten an, chè Senyè, ki nan soufrans, chè Senyè, ki nan lafliksyon, chè Senyè, k ap sibi, chè Senyè, kèk bagay ke, chè Senyè, yo pa ka konprann. Men maten an, n ap mande w va voye zye sou yo, voye zanj ou yo, voye le Sentespri de Dye, pou w fè wè yo, pou w fè yo wè, chè Senyè. Se ou menm ki ap delivre yo. Se ou menm ki ap libere yo. Se ou menm, chè Senyè, ki gen rezon. Pa gen moun ki gen rezon, chè Senyè. E se ou menm ki konnen lè pou pini, se ou menm ki konnen tou, chè Senyè, lè pou pa pini, chè Senyè. Nou leve, chè Senyè, espesyalman, chè Senyè, chak frè e sè nou yo nan prezans ou. Ke glwa ou manifeste, chè Senyè. Nou leve lemond antye nan prezans ou. Ke fè fèt, chè Senyè, nan lavi chak yo, chak moun, chè Senyè, k ap viv, chè Senyè, nan divès kalite peyi, chè Senyè. Nou leve w nan prezans ou. Sa w pale nan 1 Timote 2, 4, ou di w ta renmen tout moun sove, tout moun konn verite a. Men Oze 4, 6 di, pèp mwen ap peri paske yo mank konesans, yo pèdi konesans yo. Men, chè Senyè, se ou menm ki konn bay konesans, se ou menm ki konn libere moun nan men dyab la. Nou konnen ke, chè Senyè, pa gen anyen ke ou pa kapab fè. Nou reprezante yo nan prezans ou. Menm jan w te frape apot Pòl sou wout de Damas, ou te frape l avèg, men ou pa t frape l pou l te mouri. Paske w konnen li ta pral devni yon zam pou ou, yon enstriman pou ou, chè Senyè, pou l kapab preche lapawòl ou. Se menm jan tou, chè Senyè, gen de sèvitè ki gen talan, gen de moun ki gen kapasite, men dyab la mare yo. Men maten an n ap mande w, chè Senyè, ou kapab al chèche yo, ou kapab al dèyè yo, chè Senyè, pou yo vin rejwi anba gras ou, paske se nan ou menm ki gen gras. Se nan ou menm, chè Senyè, ki gen lavi. Se nan ou menm, chè Senyè, ki gen lò e dyaman. Se nan ou menm tou nou kapab jwenn tout bagay, chè Senyè. E se poutèt sa, chè Senyè, nou mande ou, chè Senyè, ke viktwa fèt, chè Senyè, nan lavi chak moun ki pral koute videyo sa. E nou konnen ke ou gen kapasite. Se ou menm ki Sovè nou. Se ou menm ki Papa nou. Men a menm zanj nan syèl yo, yo pa kapab konprann ki mizè ke gen de pafwa, gen de kretyèn, kretyen ap pase. Men, chè Senyè, ou menm, kote ou chita, w ap domine, chè Senyè, sou tout sa ki sou latè. Ou konnen soufrans yo, e ou wè yo, men nou p ap di ou se ou menm ki pou delivre nou kounye a la, men se ou menm ki konnen ki lè, se ou menm ki konn ki jou, ki dat, ki è, ki segond ou va delivre nou. Nou pa gen dwa pase ou lòd, nou remèt yo nan prezans ou. Nou remèt yo nan prezans ou. Ke glwa ou manifeste, ke lespri ou manifeste, ke pisans divin ou manifeste. Ou se Bondye, ou se Sen dè Sen. E se sa ke ou ta renmen nou ye. Men pou nou sa, fòk se pa le Sentespri de Dye ki abite nan nou menm nan, pou travay li nan nou menm, pou fè l vire tout move panse, move lide. Gen kèk pafwa, se nou menm ki rete delivrans nou. Se nou menm, chè Senyè, ki fè nou poko ka delivre. Menm jan nan Ezayi 59 di, Men Senyè a pa twò kout pou l touche nou. Li di zòrèy li pa soud pou l pa koute nou. Men se peche nou yo, se krim nou yo ki mete yon separasyon ant nou avèk Bondye. Gen de pafwa nou konn separe ansanm avèk ou pa maladi peche nou yo. Men menm jan David te kanpe nan Som 51 pou l ap di, Senyè, mwen peche kont ou menm sèl. Lave m ansanm avèk yon branch lizòp, lè sa a m a pi blan ke lanèj. Li di konsa ke ou vle pou yon moun sen nan tout sa l ap fè, nan tout konduit li, nan tout jan l ap mache. E se poutèt sa maten an, nou bezwen w maten an pou mete Sentespri nan nou menm, pou nou viv sèl pou ou sèlman, Dye. Maten an, ke nanm chak moun beni atravè de lapawòl ou maten an. Atake ou retounen, vin chèche nou sou latè pou n al rejwi ansanm avèk ou.